Etazini se sèl peyi ki pa nan rans avèk pyès moun papa. Ou fè tenten w, y ap fè w peye l. Alò se konsa yo t ap jije yon ti bonòm de 14 an, m kwè nou tande deja, ki te fè yon masak nan Georgia, e kote ke nan lekòl li, li antre a zam ni, monchè, li vide timoun atè, tire moun, san rete, san panse konsekans. Enben, frè mwen, lè w gen 14 an, lè w poko gen 18 an, nòmalman yo pa ta sipoze jije w, men sa depan de sa w fè a, sa depan de ki peyi ou ye. Enben, se konsa yo t ap jije ti piti a, frè mwen. A 14 an l lan, li riske pase tout vi l nan prizon la a, paske sa l fè a la, s on gwo zak ke li fè an. E plizyè timoun pèdi lavi yo, e gen lòt ki blese. E kote ka pi di an, menm papa a tou riske pase tout rès vi l nan prizon. Ou konn poukisa? E se papa l ki te fè l kado zam li fè sa l fè a. Yon timoun 14 an, papa l just rete pou l fè l yon kado, li achte yon zam, fè timoun 14 an kado. E se pa premyè fwa non, misye konn abitye menase lòt timoun lekòl lan deja wi. Donk men fwa sa, misye te rive trè lwen pou l te pase a laksyon kote ke li kòmanse vide bal nan lekòl lan sou kèk timoun, sa k pase, pase, sa k mouri, sa k blese. Donk men la, Etazini di, nou p ap padone w zanmi, ou oblije vin reponn kesyon lajistis. Se vre ou s on minè, men la n ap jije w kòm yon adilt. Sa vle di pou yo la, misye s on nèg ki te gen plis ke 20 an la. Paske y ap jije misye menm jan yo te ka jije yon granmoun ki fè zak lan. E pou plis toujou, yo di papa a pa t sipoze fè timoun nan kado yon zam. Papa a just leve, l achte zam ni, l fè pitit li kado, enben, men rezilta a, misye rantre nan lekòl la, se sa l bliye, li pa fè. Donk, e nou menm ki gen timoun k ap leve, m dakò nou ka renmen timoun yo, men se pa tout kado pou fè yon timoun. Kòman m pral fè yon timoun 14 an pou m pral achte zam fè l kado? M ap voye l nan vòlè? M ap voye l asasinen moun? Non. W ap achte yon lòt bagay fè timoun nan kado. Valè bèl bagay ki genyen. Antouka, se sa k fè jounen jodi an la, papa a li menm, li gen anpil kesyon a reponn tou, e misye riske tou pou l tou pase tout vi l nan prizon ansanm avèk timoun nan. E lè w fè jan de zak sa yo tou, li pwobab tou pou yo just ba ou, ou konprann, yon enjeksyon epi sa w tande a la, w al anba tè. Yo pase lòd pou egzekite w. Donk, nou poko konnen sa k ap rive, men antouka mezanmi, fòk sa sèvi nou kòm egzanp. Yon timoun nan laj sa yo, nou pa sipoze kite yo kote zam ditou. Sa vle di, si nou gon zam lakay nou, e timoun nou pa dwe konnen kote zam nou ye. Paske timoun nan li ka reyaji pa emosyon, gen de bagay li pral fè l poko ko byen konprann lavi. Se kòmsi ou tou pase vi pitit ou an mal. Pratikman la se misye ki pase vi pitit li an mal, paske y ap jije l kòm yon adilt. E si yo jije w kòm yon adilt, yo jwenn ou fè gwosè zak sa a, gwosè dega sa a, kwè m si w vle, ou riske pase tout vi w nan prizon. Enben, li menm si y ap jije l kòm yon adilt, sa vle di tou, jan yon adilt te ka fè tout tan l nan prizon, se konsa tou li kapab fè tout tan l nan prizon. Donk, fè m konnen nan kòmantè, èske ou panse yon granmoun ta sipoze fè pitit li yon kado ki pa lòt ke yon zam? Oubyen, èske ou panse misye ta sipoze pase tout vi l nan prizon? Èske yo ta sipoze padone l? An kèlke pa sonje gen de twa fanmi k ap soufri paske pitit yo pran bal, pitit yo pèdi lavi yo. Donk, e fè m konnen nan kòmantè kisa w panse. Èske ou panse yo byen fè l? Èske yo pa byen fè l? E èske ou panse yo te dwe jije sèlman timoun nan, papa l pa ladan l, oubyen yo te sipoze annik kondane papa a epi timoun nan li menm pou yo libere l oubyen mete l yon kote nan yon sant oubyen dis dat? Donk, antouka, fè m konnen nan kòmantè. E ti bagay sa yo Chili ta sipoze pran yo kòm egzanp wi, paske Chili timoun yo fè sa yo vle paske yo konnen yo p ap mete yo nan prizon, yo just mete yo nan yon sant Cenam, enben yo menm yo fè dezòd yo vle, yo vòlè lè yo vle, yo tiye moun lè yo vle paske yo gentan konnen yo p ap rete nan prizon. Men Etazini frè m, pa gen kaka konsa. Ou vini ou fè tenten w, y ap fè w ranmase tenten w. Antouka piti sa la, se yon nèg ki riske pase tout vi l nan prizon e menm egzekite l. Antouka, ale, n ap wè nan.